Gang nan, tan bandi a toujou kout, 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 kout. M poko janm, banm ki bandi nou janm tande k mouri granmoun? Banm yon bandi k mouri granmoun, banm youn. Si nou konn youn, di m kòman l rele. Pa janm gen bandi k mouri granmoun. Sa vle di tout bandi, tout bandi, depi se metye sa w chwazi, lavi w kout, kout, kout. Sa vle di tou piti. Se pou sa mesye dam yo ki chwazi pou moun achte zam mete nan men yo, moun achte katouch ba yo, se pou yo depoze lèzam. Lapolis nasyonal ak lame Dayiti se 2 enstitisyon ki la pou pote zam nan peyi a. Depi on moun avèk zam nan men w, nou konn sa sa vle di? Lè w ilegal ak zam, sa vle di ou fè lapolis pè. E nou konn lè lapolis pè sa sa vle di? Depi lapolis pè, sa vle di lapolis p ap rate w depi l pè. Sa vle di pa fè lapolis pè ak bagay ki nan men nou. Sa vle di se depoze yo paske pèp la mande lapè, pèp la mande sekirite e se sa mwen menm mwen mande jodi a tou nan non pèp ayisyen an. Mwen di tout moun ki konprann ou gen zam nan men w, zam ki nan men w nan, al remèt li. CNDDA la se pou sa m te fè l. Komisyon nasyonal dezameman, demantèlman e reyensèsyon, se pou sa m fè l. Lè w gen yon pwoblèm, lè w gen yon pwoblèm, rele yonn nan komisè yo. Rele yo, rele yo paske lè w gen pwoblèm nan avèk zam ki nan men w nan, zam ki nan men w nan ka detwi w. Zam ki nan men w nan, ou deside detwi fò w avèk li, gon jou k ap rive, y ap detwi w ansanm avèk li. Sa vle di zam nan, se yon grenn wout li pa ba w. Menm si w wè, tande, menm si w wè zam nan, ou wè l ap antre, ou wè se bò legliz. Lè w wè yon kwa, ou konn se legliz? Lè w wè yon kwa, ou konn se legliz? Se kwa bawon samdi ou wè. Sa vle di se simityè tou dwat. Zam pa konn mennen w lòt kote. Depi zam nan men moun ki pa polisye, depi zam nan men moun ki pa militè, zam mennen w nan simityè. Se pou m di nou, se pou m di yo, tout òm ki konprann ke zam, zam ou ka pran l pou itilize l pou fè sa k pa sa, w ap peye l chè. Sa vle di ou pral anba tè. Antouka, moun Sent Filomèn, m prale, men anvan m ale, m vle di nou yon bagay. Sa m vle di nou, nou chak ki la, mwen vin la a, m vin inogire santral, sa vle di m vin lanse travo santral elektrik la. M ap tounen le 6 me Okap, m ap vin inogire santral elektrik sa a. Le 6 me, m ap tounen. Menm jan nou wè m sot mache m vin la a, se konsa m ap vini vin nan santral la pou m limen l pou Okap vin gen 10,2 megawat anplis. Santral anba a, li 12,6 megawat. N ap travay, direktè depatmantal la la a, pou n repare, pou n repare maksimòm gwoup nou ka repare. Jodi a, konbyen gwoup nou genyen Janmara k ap mache? Nou gen 4. Gen 4 gwoup k ap mache sou 8 e n ap travay pou repare lòt 4 yo, pa vre? N ap travay sou 8 gwoup, gen 4 k ap mache. N ap travay pou n repare lòt yo e santral sa a, sa pral fè nou an tou, Okap pral gen yon disponibilite de 22 megawat an tou lè santral sa a fin derape. Men se poko sa sèlman. M vle nou konnen kote nou voye m nan, pa bliye kote nou voye m nan, nou voye m pou m travay pou m te elektrifye Okap. Pou elektrifye Okap la, se pa sa sèlman, se pa sa sèlman ki konprann m ap fè. N ap travay pou ke gon pwojè jan direktè depatmantal EDH la konnen l, gen 3 gwo konpayi entènasyonal. ki te vin vizite santral la deja. Youn ki pare pou mete 50 megawat ki pral mache avèk plasma fuel, sa vle di avèk dlo, apati de dlo lanmè. Yon dezyèm ki la pou mache ak gaz natirèl, yon twazyèm santral ankò k ap ka mache ak gaz natirèl. Sa yo, jan nou konnen l la, se pa mwen ki pou siyen. M vle nou konprann wi. Lè pwojè a ekri, fò l ale nan Komisyon Nasyonal Mache Piblik pou yo analize l, pou yo apwouve l. Apre sa pou yo voye l, oke, anrejistre nan Kou dè Kont. Si gen pwoblèm ladan l, yo gen dwa tounen l pou yon fraz ki pa bon. Lè yo tounen l, fò yo korije l. Se pou sa w wè mwen menm mwen pran desizyon sa a, mwen gentan ap enstale santral sa a, ann atandan ke kontra yo fin regle pou nou soti nan kesyon ti moso santral adwat, ti moso santral agòch, pou n ka gen yon grenn gwo santral ki ka mache, jan m sot di l la, Grann Rivyè di Nò, Milo, Katye Moren, Kap Ayisyen, Akil di Nò, Plèn di Nò, Lenbe, Ba Lenbe, Pò Mago. Bon, gon moun Obòy ki pale la. Gon moun Obòy wi ki pale la. Gon moun Obòy ki pale. Vini si m ba w tande. Bagay pou yo sa a. Gon moun Obòy ki pale. Moun Obòy la di fò yo tire fil la pou li rive Obòy. Si moun Obòy pale minis, moun Plezans pral mande w pou tire fil la pou li. On ti moman w pral tande, moun Pilat pral di w pou tire fil la pou yo tou. Sa vle di anfèt, mwen menm, rès la se nan men minis la l ye, moun Obòy yo, moun Pilat yo, moun Plezans yo, rès la nan men minis travo piblik la, se li menm ka konnen avèk direktè jeneral edh la k ap gade m, k ap tande m la, direktè ANAC a. M pot nouvèl moun Obòy yo. M pot nouvèl moun Pilat yo. M pot nouvèl moun Plezans yo. 3 komin sa yo, ban m nouvèl ba yo minis. Yo mande pou yo fè yon ti tire fil la pou yo, yon ti tire, pou yo tire l, pou l ka rive. Paske Pò Mago Obòy se tou pre. Kannkòk, Kannkòk Plezans se tou pre. Plezans Pilat se tou pre. Sa vle di, nou, komisyon machaj, nou ap bay komisyon an. M bay komisyon an, moun Obòy yo, moun Pilat yo, moun Plezans yo, rès la nan men minis lan, n a fè bon delegasyon, jan nou toujou fè sa tankou moun de byen, pou nou voye kote direktè depatmantal edh la, pote doleyans nou, pote doleyans nou vini. Otomatikman doleyans nou vini, lè sa a, minis la, se sa l la pou l fè, li la pou l sèvi nou. Mwen renmen nou, kenbe fèm, pa lage, randevou 6 me, menm kote a, nan santral Sent Filomèn, ki te 3 megawat an 1979, an 2021, nou pral fè l pase de 3 megawat a 10,2 megawat. Mèsi anpil.